Mezanmi, se avèk anpil plezi nou retwouve lakay ou pou yon nouvo videyo. Se zanmi pa w Mackenson Debel ki antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Ou menm k ap swiv nou sou YouTube, pa neglije abòne, pataje link lan nan tout gwoup WhatsApp nou pou plis moun ka antre nan kominote nou an. Jodi an ki se 18 mas, lidè pitit Desalin nan ki se Moïse Jean Charles mezanmi ki pale anpil koze, anpil koze pran lari. Ann al tande ansanm avèk nou jan li t ap pale. Salye w. Frè m, kòman nou ye? Nou la, nou la, Boby. Se sa, gason. Sa fè lontan nou pa pale, Se sa, fò nou pale, fò nou pale, zanmi m. Trè byen, m konnen. E Pierre Renel, m vrèman kontan salye w maten an. Nou salye peyi an, ke moun ki aletranje, ke moun ki anndan peyi Dayiti. Se yon lè m salye tout moun maten an. Yè, nou te gen pou n te fè entèvyou lan, men m te sou wout, te gen pwoblèm kominikasyon. E nou te di tout moun maten an, nou te genyen pou n te pale avèk peyi a. Nou gen plizyè pwen nou vle pale avèk pèp ayisyen an. Non sèlman nou vle pale avèk peyi a sou sa k pase Vilaj de Dye an, an menm tan pwoblèm lapolis pan, epi tou sitou dosye ris yo oubyen Larisi òf ke yo ofri nou, yo vle bay nou, oubyen ofri nou. An menm tan lari an, sa k pase yè avèk entènasyonal lan, m kwè l te enpòtan pou n di peyi an, sa k pase Vilaj de Dye an, se yon aksyon emotiv. Menm jan lè yo te poze aksyon pou yo te monte gaz lan sou pretèks Brezil pral kale nan mondyal ki te genyen an. Se peyi an. Jodi a, nou tande byen, moun jodi a, ki yo menm, anpil fwa, k ap pran desizyon tèt anba sa yo, ebyen, y ap lage nou nan twou. Tande byen peyi a. Sa ki rive a, se paske tout sitwayen ayisyen, ke sa ki isit oubyen lòt bò dlo, tande byen wi peyi a, yo te mobilize nèt sou rankont ki ta pral fèt nan Kongrè ameriken an, nan komisyon afè etranjè an, pandan tout moun pral tann sa k pral sòti nan rankont sa anndan Kongrè a, ebyen pouvwa Tèt Kale an, yo pete kouri al monte yon operasyon chanprèl chaje ak emosyon, jis pou yo montre blan yo y ap travay e pou sal je pèp ayisyen an, se sa nou te vle di. Peyi a tande byen. Men sèt fwa si, je pèp la kale. Jovenel Moïse di douvan Nasyonzini, li kraze 64 gang anndan peyi an. Jovenel Moïse te di li gen lame, kote lame a? Pou sa ki pase anndan Vilaj de Dye an, ou wè sa yo kouri fè? Yo gentan rele OEA. Pèp la, atansyon, atansyon. Tande m byen. Lè w tande yo di yo rele OEA, OEA di l ap pote apui teknik. Pawòl sa yo, se pawòl diplomatik yo ye. Se pawòl vwale. Nan bon kreyòl, sa vle di kisa? Yo pral tounen okipe peyi nou ankò, pèp ayisyen. Tande byen wi! Nou pitit Desalin, sou antèn Radyo Karayib, nou gentan denonse bagay sa a. Tande byen pèp la. Veye nou, entènasyonal lan vle kawo a nan jan pa l pou yo tounen ankò anndan peyi a. Fòk nou oryante kawo k ap vini an on fason nan jan pa nou pou sistèm ki la a ale avèk pouvwa a. Paske kawo a pral rive kanmenm pèp ayisyen. Jodi a, moun Fon Petwo Karibe yo, yo bezwen kawo a. Paske, lè gen okipasyon, tout moun konnen, tout moun ki mele nan kesyon enpinite, yo pwoteje. Ou wè evènman yo fin pase, Guerrier Dieuseul, Pierre Renel, Bob C, pa gen desizyon ki pran kont responsab yo. Nou, se ak OEA w tande y al pale sèlman. Lè w pale avèk OEA, sa vle di ameriken. Atansyon moun geto pou sistèm nan pa fè nou tounen enstriman yo. Se yo ki bay zam, minisyon ak lajan. Polisye ak moun geto, atansyon! Lè n ap goumen, y ap ri nou. Lè Ti Jan ap tire sou Ti Jak, lè Ti Jak. ap tire sou Ti Jan. Yo ri nou anpil. Lapolis pran aksyon ki mele mato. Lalwa fè yo obligasyon pou yo pwoteje. Oke. Men lalwa di yo pou yo ka obtanpere, si lòd la pa ilegal, yo dwe respekte l. Sa vle di si yo voye yo, yo pa ka pa ale. Men, nan ki kondisyon yo voye yo? Nan sans sa a, yo se viktim nan. E yo se sakrifye a. Tande byen peyi a. Pèp ayisyen an, nou p ap ka sòti nan sa a jodi a. Ak fòs miltinasyonal sou kesyon okipasyon, yo te la deja wi. Nou, nou pa sanwont pèp ayisyen. Solisyon an, fòk se sitwayen ayisyen ki lisid, konsekan, konpetan nan yon apwòch sistemik e global pou sekirite an kapab rezoud, yon solisyon nasyonal e definitiv. Toutan genyen monopòl peyi an, nou p ap janm gen sekirite, paske moun ki gen monopòl yo ap toujou mete pouvwa pou yo kapab kenbe peyi a an otaj e yo pa vle konkirans. Evènman vandredi pase an di klè, se yon moun, si yon moun ta gen dout jodi an Guerrier Decel oubyen Bob C. Pierre Renel, li klè egzekitif sa a pa vin regle anyen. Tout sa yo, nou te gentan anonse yo. M te di nou, si Tèt Kale pase nan dènye eleksyon peyi an, nou ta pral kriye, e pa nenpòt kriye non, ni se pa dlo, nou ta pral kriye san. Jodi an, èske w ka mande Jovenel san l pa ka bay? Paske nou tout konnen, lè w pran Jovenel, ou pran anpil lòt prezidan ki pase, yo pa te janm gon politik piblik pou peyi a. Menm Maniga. Jodi an, m kwè peyi a dwe pran egzanp si w pran Radyo Karayib, menm lè genyen stasyon radyo an. Men, si pa gen mikwo, si pa genyen moun ki konprann kesyon medya, enben, radyo a p ap ka mache. Enben, se nan sa la nou tonbe, pèp ayisyen. Jodi a, anpil responsab nan klas politik la, sosyete sivil la, direktè opinyon e nan enstitisyon moral yo, fòk ke yo konprann yo pa Sen Toma, paske fòk yo wè bagay la t ap rive, enben jodi a li rive. Mobilizasyon kont sa. Mobilizasyon ki jodi a pran tout dimansyon nan peyi an. S on fason pou libere tè Desalin nan, nan yon gè, tande byen wi peyi a, nan yon gè, depi gen zam ki tire, moun mouri, moun blese, pa gen viktwa. Pi gwo viktwa gen nan lagè, se lè pa gen kout zam. E poutan, On sèl peyi, n ap goumen antre nou. Peyi an, tande byen, m ri Jovenel Moïse pou l rezoud pwoblèm geto yo, premye ak ke l poze, li maye kout zam ak moun geto. Peyi an, pa mande Jovenel Moïse si l ka ede nou non, si l ka rezoud pwoblèm ki la non, li p ap kapab. Non sèlman manda l fini, li pase tout tan li pa janm fè anyen, epi jodi an, nou panse l te ka bay on bagay anplis. Peyi Dayiti, tande byen sa m ap di nou maten an. Èske yon moun jodi an ki pa te genyen on politik piblik pou sekirite piblik, pou sekirite ekonomik, pou sekirite alimantè, pou sekirite sosyal, jodi an, èske Jovenel gen yon politik piblik pou sante, pou edikasyon, pou ekonomik, pou dyaspora, pou abita, pou timoun, pou vyeyè, pou fanm, pou peyizan. Epi jodi a, nou panse Jovenel Moïse te ka mennen peyi a a bon pò. M pa kwè sa jodi a. Depi lè m te konnen Jovenel Moïse te genyen eleksyon nan koken, m te di nasyon an nou pral kriye. Polis la tande byen. Sou antèn Radyo Karayib m ap pale avèk nou maten an. Lemond ap tande w. Jodi an, sèl fòs legal konstitisyon an genyen de manyè pratik, paske lame a demobilize depi 1995. Se polis nasyonal lan, jodi an, politik kraze fòs polis la atè plat. Se pa san rezon konstitisyonalis yo an 1987 yo te pran prekosyon pou yo te di fòs de lòd yo apolitik, yo pa mennen nan politik. Paske depi yon egzekitif gen pretansyon fè polis la tounen milis, li kreye kondisyon pou lanarchi. Depi gen anachi, gen kawo. E se sa n ap viv jodi a. Jodi a, kòmandman polis lan pa gen kontwòl fòs polis lan. Kòmandman polis lan pa gen kontwòl twoup yo. E se politik yo ki gen kontwòl polisye yo jodi a. Jodi a, nenpòt polisye ka mande, ka make direktè jeneral la dega. E direktè jeneral la tou, si l gen api politik, ebyen l ap fè tou, l ap fè polisye yo, polisye yo tounen esklav. Nan sans sa a, pa gen lòt solisyon, izole fòs, fòs lòd yo de politik la. Tande byen wi, moun peyi yo k ap dirije peyi yo, lè w ba yo yon garanti de karyè pwofesyonèl, retabli la yerachi. Pou fè sa, w ap bezwen 3 bagay, lidèchip, pwobite, konpetans. Ou pral retwouve lèspri di kò. Lè sa a, ni ti ajan an, ni gwo direktè a ap fè chwa pou yon polis pwòp, e yon polis pwòp, l ap mete tout polisye yo an konfyans. M kwè l te enpòtan maten an pou n te fè pwen sa yo. Answit, jodi an, nou tande peyi Lawisi ofri nou plizyè avantaj. Maten an, m pran kouraj sou antèn Radyo Karayib pou m bay verite ki sa k te pase avèk dosye Larisi an. Pa bliye, Larisi, pèp ayisyen, pandan tout peyi pa te rekonèt endepandans nou, Larisi se premye peyi ki te rekonèt endepandans nou an 1812. Poutan, menm peyi nou te dwe bay endepandans pa t vle rekonèt endepandans nou. 2010, tande byen wi, nan moman tranblemanndetè lan, èske nou konnen gen avyon Larisi ki vin pot èd pou nou? Yo pa kite yo desann nan peyi Dayiti, yo te oblije al desann nan peyi, nan Santo Domingo, eskize m, nan kapital peyi Repiblik Dominikèn. Jodi a, 2014, 2015, Larisi ofri nou 5 bagay peyi a. Premye bagay, yo mande pou gon akò ki pou nou siyen yon akò avèk yo, palman an pa janm vote l. Prezidan sena yo toujou mawon, yo pa janm mete vòt sa, dokiman sa yo pou vòt. Tande byen peyi a. Dezyèmman, bous pou timoun, tande byen wi, bous pou timoun, Leta ayisyen pa okipe l de sa. Yo pran sèlman 10 bous nan men peyi Larisi. 10 bous sèlman, ki pa menm evalye a 1 milyon dola. Y ap ede nou, non sèlman nan kesyon dezas, e si gen dife, nenpòt ki evènman katastwofik. Larisi di l ap pa pou fòme moun pou nou e pou ban nou materyèl pou kapab remonte nou a difikilte sa yo. Jodi a, pou lapolis la, Larisi di nou l ap fè fòmasyon pou nou chak ane, plizyè milye polisye. Dezyèmman, y ap peye polisye sa yo, y ap ba yo vètman, y ap ba yo materyèl. Epi, jodi a, se yon desizyon k ap koute prèske 400 milyon dola ameriken, wi. Epi, gouvènman ayisyen pa janm pran l. Ki kote enfòmasyon sa yo disponib, Enfòmasyon sa yo enskri kèlke pa, senatè? Kòman? Non, m di ki kote enfòmasyon sa yo disponib, paske lè n ap gade tèks ki te sòti sou nan tweet la, donk li pa gen tout detay sa yo pale la, kesyon pou peye pou polisye yo. Enfòmasyon sa yo, ki kote ou jwenn yo ou menm, pou petèt ke n ta kapab apwofondi. M te pran le swen voye tèks la ki devan palman an pou ou. Al gade l. Wè, al gade l sou WhatsApp ou. M ap pale w lè nou te nan Sena a. Nan Sena a, ok. Ok. Larisi te voye yon dokiman pou n te kapab ratifye yon seri de pwen ki te nan akò sa a. E se pa premye fwa Larisi ap ofri n èd li. Se pa premyè fwa. Se pa premye fwa. E Guy Thecel rele senatè Youri ki te prezidan Sena, rele senatè Lambert ki te prezidan Sena, y ap ba w plis enfòmasyon de sa. Tande byen sa m di w wi. E, tande non, senatè. Èske n ap chèche dè solisyon an amon pou nou wè kòman n ka sòti nan sa n ye an? Ou ap pale nou de la Russie an, ou pral pale nou kòman w konprann entèvansyon pa chèf leta devan OEA a, ou pral ba nou yon repons global. Men pou moun ki mande ke èske nou menm nan près la nou pa kapab bay de sinyo de sa nou ap mande yo, sa n ap preche yo, n ap di moun sa l tonbe sou tèt. Si w bezwen sinyo, ban nou ba w detay. M pa janm pale de Fonroque la. Kisa Fonroque la ye? Se Fondasyon Robert Zéliné. E yon lè ma fè bilan Fonroque la pou nou. E lè te genyen flo timoun k ap kite peyi a pa pil e pa makòn pou al Chili, mwen pou m te frennen vag Chili a, mwen jwenn avèk yon jèn ki trè briyan, ki se agwonòm Désir. Mwen di agwonòm Désir, ann fè yon bagay. E se bourad mwen te mande avèk les amis de Bobby de la Guyane française, Guerrier. M te ka pran, m te ka pran bourad sa y ap ban mwen, paske m pa yon mandyan, m se yon moun Bondye fè wout avè m. Men yo konn annik rete, yo di, yo met ansanm, yo di, men sa nou voye pou met gaz, men se yo ki fè l. Mwen di kòb sa a, pa voye l pou mwen. Voye l nan Univel. Maxène Désir ka di sa. Peye pwofesè. Epi m di timoun yo nan tout seksyon kominal la, m te vin la sou radyo a, m di sa, m di sa k pa vle al Chili yo, al pran, al pran yon disiplin anndan Univel la. Yo, gen kòb sa yo m te ka pran yo. Donk, sa vle di ke nou menm nou pa pale met la, men nou fè aksyon tou. E gen yon bann lòt moun nan près la ki fè dè aksyon, se bagay ki louwab, san nou pa menm bezwen site non yo. Kounye a, Senatè Moïse Jean Charles, ki avantaj nou kapab jwenn si nou pran e Larisi an, epi nou fèmen je sou OEA, e ki avantaj nou kapab jwenn nan men OEA nan konbat krim, enpinite, ensekirite k ap vale teren nan peyi a? Mèsi Bobi. Bobi men sa k rive. Lè w tande OEA di l pral pote yon apui teknik pou ou, se li bay li an, li bay li nan sans vwale, nan sans diplomatik. Yo pral kache dèyè apui teknik lan pou yo vin ban nou yon lòt okipasyon. Bob, jodi a menm tande yo fè wout Nasyonzini. Yo te la deja anndan peyi a Bobi. Yo vini pandan plizyè fwa. Gen minista, gen minijis, gen anpil nan yo ki vini sou plizyè fòm e nou tout konnen se yon okipasyon modèn yo ban nou. E kiyès ki kache dèyè sa bagay sa a? Menm lè yo mete Brezilyen yo devan, menm lè yo mete l'OEA devan, se gwo peyi yo ki bezwen ankò vini jodi a pou okipe nou. Bob, depi se moun sa yo ki vini, lefèt yo pa vle kite nou soti nan sa nou ye la jodi a, ebyen, n ap toujou nan sa n ye la a. Jodi a, lè Larisi li menm, li pa di w l ap vin okipe w non, li di w l ap ba w tout kalite sipò, l ap fòme polis pou ou, l ap pran yo isi, al avè yo nan peyi lakay yo, y ap peye avyon pou yo, y ap ba yo manje, y ap peye yo, e y ap bay inifòm, y ap bay polis la tout kalite avantaj. Èske w konnen nou refize sa? Fò m konnen, si n bezwen gen yon polis pwofesyonèl, il fò ke jodi an nou fòme polisye nou yo. E kisa k fè otorite yo refize bourad Lawisi an daprè ou menm? Bob, ban m di w li byen. Tande byen wi. N ap tande. Ou gen, ou gen, ou gen 15 mil, malgre moun yo rive nan travay yo pou yo antre nan biwo yo poko kapab rantre, sou platfòm Facebook lan sèlman ou gen 16 510 moun k ap gade w la, imaj ou sou gran ekran la e k ap tande w tou. Talè n ap di w konbyen k ap tande w sou paj YouTube la. Pale. N ap raple se gen plizyè radyo k releye n, donk se tout peyi k ap tande n sou lòt radyo pou n pa panse se moun Facebook sèlman k ap tande n e gade n. Bon, apa de 5 pwen m sot ba w yo, Larisi di nou ankò, tande byen wi, si nou menm nou ta estime gon lòt bagay ki pi enpòtan nou ta vle, y ap ban nou li. Dezyèmman, e setyèmman, yo di kesyon min, yo pa bezwen vin pran min, men y ap ede nou devlope kapasite nou genyen anndan peyi an nan kesyon min pou yo kapab fè Ayiti ale pi devan. Èske w konnen nou boude l? Èske w konnen moun ki te prezidan Sena yo, yo pa janm fè bagay sa pase devan senatè yo pou n vote akò a? Tande byen peyi a. 21, tande byen wi Bob, 21 septanm, e sa m ap di la gouvènman ka demanti l, yo ka rele si yo vle. Avan w di sa, avan w di sa w ap di an senatè pou m pa bliye, maten an nou te fè yon ti apwòch bòpè avèk bèlmè, n ap di ke gen de timoun ki viv avèk bòpè, yo viv pi byen ke si yo t ap viv avèk pwòp papa byolojik yo. Gen timoun ki viv avèk bèlmè, yo akeri de fòmasyon pi byen ke si se avèk mè byolojik yo yo t ap vann, yo t ap viv. Donk, ann pa globalize l, an tout règ y a esepsyon, lesepsyon konfime menm legzistans de la règ. Dakò? Paske nou te ka fè ti entèvansyon an la, nou blese yon bann bon moun k ap fè bon bagay nan sosyete an, epi nou blese yo. Se pa tout bòpè ki bay, ki bay movèz tretans avèk timoun ki pa pitit pa l. Epi se pa tout bèlmè tou ki trete mal timoun ki pa pitit byolojik yo. Vanse, senatè Jean Charles. Wi, mwen menm leve a manman m, m pa kwè m pi mal elve pase sa. Ok, avèk bòpè w, bòpè w. A manman m, wi, wi, wi. Nan kay la, nan moman. Ok, ok, byen. Donk, se pa jeneral, nou p ap jeneralize. Manman w pa t ba w bòpè? Hein? Manman w pa t ba w anyen? Non. E pou kont li? Wi. M pa kwè m pi mal elve pase sa. Trè byen. Dakò? Wi. E, Senatè Moïse, wi. Mèsi Bob. Bob tande byen. Fòk peyi a pran nòt de sa m pral di la a wi. 21 septanm 2017, minis afè etranjè peyi Larisi a, nou vle pale de Sergei Lavrov, li ekri Jovenel Moïse pou li rankontre ak Jovenel nan Nasyonzini, epòk sa pou pakè plas lan ta prale nan Nasyonzini. Nan ajannda peyi Dayiti epòk sa, 21 septanm 2017 lan, kisa yo mete kòm rankont pou Jovenel Moïse? Yo mete rankont avèk la BID, rankont avèk Bank Mondyal, rankont avèk Fon Monetè Entènasyonal. Epi rankont ke Larisi te pwopoze an, minis afè etranjè lan, alepòk, yo boude l. E lè sa a, minis afè etranjè peyi Larisi a te fache anpil. Tande byen peyi a. 6 out 2019, anbasadè ris la, epòk nou te rankontre avè l nan otèl Karibe, M te fè yo pa de sitiyasyon ki gen la a. M te di yo, men poukisa akò a pa ka vote? E m apral reponn kesyon Bob poze m nan. Bob, jodi a m pa ka konprann Ameriken gen relasyon avèk Larisi. Izrayèl gen relasyon avèk Larisi. Pi gwo alye Ameriken gen nan mond lan wi, Izrayèl. Li gen relasyon avèk Larisi. Non, non, men jounen jodi an, fòk nou gen des entèlokitè valab e serye tou, e konpetan e tou, PRR, pou kapab fè Lèzetazini ki gen yon konplisite pwofond nan sa n ap viv jodi a.